50 an hip hop culture, 40 an rap kreyòl, kisa sa vle di pou nou? Konferans deba avèk Top Tchouko, Dog Fila, Misyonè epi P-Tog, 27 pwotestatè, B.O.P. epi Kino. E nou te remake gen anpil nèg, malgre distans lan, ki te pran le swen pou fè yon bout videyo pou voye pou yo te ka pase nan aktivite sa, pou yo te montre ke malgre yo a distans, ke y ap bay sipò yo. E se te vrèman yon trè bèl jès pou nèg sa yo ki pa nan peyi a, epi pou yo te fè ak sa pou montre ke ki lyen ke yo gen avèk aktivite sa. Kote pèfòmans on stage, nèg yo te vrèman byen, byen, byen delivre, avèk yon enèji ke pyès moun pa t atann ke aprè tout tan sa ke nèg yo te ka byen delivre konsa on stage. Kote ke ou wè se vrèman de pwofesyonèl ki t ap pèfòme. Nou gon Top Tchouko ki vrèman konfime l kòm yon ikon nan rap kreyòl. Nou p ap bliye yon Yakuza ki te vrèman ekselan. Nou te gen Pastor Pass ki te entèprete 11 O'Clock de Easy One. Answit, nou te gen Johnny P, PN Fresh, Rappin' Family. Answit, nou te gen B.O.P. Master. Se te vrèman, vrèman bèl pèfòmans sa te ye tou. E nou te gen Atroz gwoup Rock Fam ki te fè yon trè bòn entèvansyon konsènan de Zodiac. M envite nou tande l, sa l te di. On nèg tankou Zodiac, se on nèg mwen menm pèsonèlman m venere, misye konnen ki respè, ki lanmou m gen pou li. Petèt on moun ke Ayiti pa menm konn valè. E li te akonpanye avèk Percutant, ki se yon jèn ki konprann eritaj ke nèg sa yo kite pou li, ke te fè yon trè bòn entèvansyon tou, ke m envite nou tande l. Gran sa yo te fè travay sa a pou m te jwenn dinasti sa a, pou m te ka swiv li. Sa montre w ke misye gen yon ide de fondasyon mouvman sa ke l ap jwi la, ke se pa moun kounye la yo ki te fouye l. Kisa ki koz ke yon aktivite rap kreyòl pou valè MC nou konnen ki gen nan peyi sa, epi pou yon aktivite konsa pou fete 40 an rap kreyòl an Ayiti, epi se figi sa yo sèlman nou wè? E sepandan, yo te fè envitasyon bay anpil nèg ki te sipoze gen prezans yo la nan pami nèg yo. Ki rezon ki koz sa? Èske nèg yo jije ke yo twò nouvo pou yo nan pami ansyen? Men, sa yo bliye, tout nèg sa yo n ap gade la ki ansyen, gen yon lè se nouvo yo te ye.